Oh, Paulmy, kilè l ye la ou gentan ap pase men sou mwen an? Woy, Paulmy, yon koulèv vini pou l pike m. Kisa w genyen ki fè w bat mouda w konsa Sofoni? Yon ti dòmi fèk ap pran m ou pa vle kite m dòmi? O wi, ou wè koulèv, kote koulèv ki vini pou l pike w la, kote l? Manmi, koulèv la se nan figi m li vini pou l pike m wi. Se petèt li fè sa pou l pike m, epi m gentan kenbe l, aprè sa m pa wè l ankò. M pa konprann sa w di a. Ou genlè fou nan menm la a Sofoni. M pa fou tande, mwen di w koulèv la vini pou l te mòde m. Tanpri w pa betize w avè m. M pa timoun piti, si w wè m di w m wè koulèv la, se vre sèke m wè l vre. Kòm se ou menm ki di w wè koulèv la ki vini pou pike w, men m te dwe wè koulèv la Sofoni. Ebyen, ou genlè fèt an kwaf, di m non manman. Manmi, ou pa pran yon sant maji anndan kay la? M pa pran sant anyen non mwen menm, o! Sa Sofoni gen nan mouda l menm, li anmègde m konsa, machè kite m dòmi tande. O, kòman ou fè pa pran sant maji a? M santi anndan kay la gen yon fòs mistik ladan l. Ou pa santi l? Mezanmi wo, ki bagay w ap di konsa Sofoni? Ou genlè vle fou? Sanble depi lè Klara fin disparèt la, mwen wè w vle distrè nan men m. Se pa distrè non Volmy. Koulèv lan li parèt pou l pike m, kote l fè sa pou l pike m lan m kouri kenbe l avèk on men, epi li disparèt. M p ap okipe w tande Sofoni. Se wè w te wè m la wi, m pral kouche nan salon an. Ebyen, pa gen pwoblèm non Volmy, si w te vle. O Bondye, sa k t ap di sa? Pou jan m konnen papa m te renmen m, pou se papa m ki fè m bagay sa a? Franchman m pa ka konprann bagay sa a non. Sanble se kèk vye espri ki nan tèt papa m ki koz li aji konsa. Paske m konnen papa m trè byen. Li pa t ap janm fè m yon bagay konsa, paske m konnen l byen byen. Li pa t ap fè m sa. M sonje manman m te montre m yon ti priyè wi. Li te di m depi m angaje pou m toujou resite l. Sòm 91. Sila ki rete anba pwoteksyon Trèwo. Repoze anba lonbraj Toupwisan. Mwen di Letènèl, ou se refij mwen avèk tout fòs mwen. Bondye mwen, se nan ou mwen konfye m. Paske se ou menm ki va delivre m anba pyèj moun k ap chache touye m yo. Mwen p ap bezwen krenn, ni pè nan nwit yo, ni lapès ki mache nan tenèb, sèlman ak je m, m a va gade e m a va wè mechan yo anba makak. O Etènèl, ou se refij mwen. Se nan ou mwen mete tout kwayans mwen. Amèn. Sendy, ou pa konnen nan mitan nwit la gen yon koulèv ki vini pou l pike m? Sa w di m la madanm? Kote koulèv la, ou pa t tchwe l? Pitit, m pa t gentan tchwe koulèv la non. Apèn koulèv la vini pou l pike m, mwen kenbe l. Kote m fè sa m kenbe l la, li disparèt wi. Ou te dwe touye koulèv la. Epitou, jan w di m koulèv la disparèt la, ta sanble koulèv la pa senp. Ebyen Sendy, kit li se yon move koulèv, kit li se yon bon koulèv, sèl sa m konnen, pitit Bondye pa janm pèdi batay. Ebyen, n ap kontinye priye. Di m non Sofoni, ou pa pran nouvèl Klara? Ou konnen depi lè Klara disparèt la, m poko janm pran nouvèl li. Menm yon moun poko janm di m si yo kontre avè l nan lari non. Ta sanble se touye yo touye l. Pa di sa tande, ti inosan sa m pa kwè yo t ap janm touye l. Sa k fè m di w se tchwe yo tchwe l la, se paske pa gen okenn moun rele m pou yo ta di w yo kidnape pitit la. E si se kidnape yo te kidnape l, vòlè yo t ap rele m pou yo mande m kòb pou yo te ka ban m pitit la. Pou jan m bezwen pitit la, yo te mèt mande m nenpòt kòb, mwen prè pou m bay li. M pa t vle foure kò m nan dosye sa a pou mari w la pa t fache, kounye a m deside ede w pou w kapab jwenn pitit la. Mwen pou kò m wi ki nan dosye a. Pòdyab, Vòlmi menm ki papa Klara a, se yon kè kal li ye. Men Vòlmi pa t janm vle yon epeng pike pitit la. Se yon sèl kou wi, m wè Vòlmi chanje nan men m. M ap reziye m, paske se pa t konsa l te ye. N ap rete nan lapriyè, konsa Bondye va chanje l. M ap rete nan lapriyè, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen wòch Bondye pa ka woule, e pa gen montay li pa ka deplase. M ap toujou ede w nan lapriyè. Sendy, m gen yon 10,000 goud pou m ba w, pou w kapab al achte rad pou w mete sou ou tande. Mèsi anpil wi Sofoni. Oke, pa gen pwoblèm. Papa, Nancy gentan jwenn tout enfòmasyon de ti patnè a wi. Oke. Pa gen pwoblèm non James, depi nou konnen tout enfòmasyon konsènan Desib la, kounye a gen posibilite pou nou elimine l byen. Se sa wi papa, fòk nou elimine Didi, paske se akoz Didi ki fè Mia pa vle renmen avè m. Nancy, èske ou konnen tout enfòmasyon konsènan de Didi a? Wi papa, mwen konnen tout bagay, paske m te fè anpil tan ap pale avèk mennaj li a. Ok Nancy, pa gen pwoblèm. Byen jwe. James, kounye a ou pral rele nèg yo pou yo kapab al elimine nèg ki rele Didi a. Tout nèg yo gentan prè wi papa. Okontrè, m panse nèg yo se dènye sinyal ou yo t ap ret tann. Papa, poukisa ou deside fè egzekite Didi? Kòm se yon kè ou bezwen, pouki ou pa pran kè Didi a pito? M panse li t ap ankò pi bon pou te pran kè l la. Se vre m bezwen yon kè, men m p ap pran kè Didi a, paske kè Didi a gentan kòrèk, sa p ap twò bon. Se kè Mia a ke m bezwen. Sa k fè se kè Mia ou deside pran papa? Rezon ki fè m deside pran kè Mia, se paske Mia pi jenn e kè pa l la ap trè jenn tou. Anplis, m deside elimine Didi paske se li menm ki koz Mia pa vle renmen avèk James. Sendy, yèreswa se pa de plenyen Sofoni pa plenyen nan tèt mwen non hey! M sezi bagay sa. Yèreswa mwen te voye yon bann zonbi pou te ka pran nonm Sofoni kote l te kouche a. Men se yon koulèv wi li te di m li te wè. Vrèman vre, mwen te fè espedisyon an parèt sou fòm yon koulèv. Yon ti tan aprè, li te pran yon sant maji anndan kay la. Men l te di m sa, m fè kòmsi m pa pran sant anyen menm reponn m pa reponn li menm. Depi w wè Sofoni vle fou, konnen se mwen menm k ap fwape. Epitou Vòlmi, gen yon bagay m bliye di w, nou pral fè yon bèl kòb avèk Sofoni wi. Kòman nou pral fè fè kòb sa a menm Sendy? Pou nou fè kòb la li trè senp. Se Klara n ap annik bay. Pa bliye si nou bay Klara, Nou kapab antrave, paske Klara ap esplike manman l tout mizè nou te fè l pase yo. Ou pa bezwen enkyete w. M pral bay Klara yon remèd, m ap fè l bliye tout sa ki te pase yo. E anplis, m ap mete yon chèn nan kou l. Depi yon moun etire chèn nan, l ap tou gen bon konesans li. Ou kwè remèd sa a w ap ba li a kapab fè l bliye tout bagay vre? Remèd sa m ap ba li a, se yon remèd ki trè efikas. Remèd la gen kapasite pou l fè l bliye tout sa ki te pase yo. Men, sèl ti pwoblèm ki genyen, fò yon moun ta ba l remèd la chak 24 èdtan. Si se pa sa, depi 24 èdtan an fin pase, li poko bwè remèd la, gen posibilite pou l sonje tout bagay. Oke, pa gen pwoblèm. M konprann tout bagay. Ou mèt al tann mwen deyò a. M ap vin jwenn ou pou nou kapab prepare plan an. Sa k ta di Vòlmi ta rayi madanm ni ak pitit li? Antouka, sa m te fè a m fin fè l nèt. Ou wè Sofoni ou wè la a, se yon fanm ke m renmen anpil anpil. Ou konnen depi lè mwen menm avè l fin marye a, Bondye beni fwaye a, li fè nou kado yon bèl grenn pitit fi. Sèl grenn pitit fi sa a, mwen konsidere l tankou de je nan tèt mwen. Mwen sitèlman renmen Sofoni avèk Klara, anfen, mwen prè pou m bay vi m pou yo. O, se vre wi, m santi sa. Paske m wè n ap viv trè byen. Men, pou pil byen sa yo nou gen la a, sa k fè nou pa fè yon lòt pitit ankò? Se vre nou gen anpil byen, men sanble se yon sèl grenn pitit fi Bondye t ap fè nou kado. Ebyen, si se konsa, li t ap ankò pi bon pou w pran yon lòt fanm, l ap ba w yon lòt pitit, konsa l ap kapab ede Klara jere tout byen yo. Non, m pa gen dwa fè bagay konsa, paske ou wè tout byen ou konnen nou genyen yo, se mwen menm avèk madanm mwen ki travay trè di pou nou kapab reyalize yo. Mwen p ap janm al fè pitit ak lòt fi deyò. Si Sofoni ban m yon lòt pitit, m ap oblije pran l, men m p ap janm al azade m fè pitit ak lòt fanm deyò. Oke Vòlmi, ou se yon bon gason wi, paske w respekte madanm ou anpil anpil. Se yon nèg tankou w pou m ta genyen. Antouka, m swete w kenbe konsa. Dakò Sendy, se pa pou anyen non ki fè m esplike w tout bagay sa yo. Mwen jis di w sa, yon fason pou w kapab respekte madanm mwen avèk tout pitit fi m nan. Paske m p ap dakò yon moun ap derespekte yo non. Madanm mwen avèk tout pitit mwen an ou wè la a, se tankou de je nan tèt mwen wi yo ye. Antouka Sendy, m gen yon bagay m pral regle pou madanm mwen. M on ti jan prese anpil la. Pa ko ale non Vòlmi, tann mwen la m ap vini. Jan lè sa a cho la, depi m pote ji a pou li, li pa kapab bwè l. M ap mete rale mennen vini an nan ji a. Depi l fin bwè l, se mwen sèlman l ap wè. Eskize m wi mesye Vòlmi, men yon ti ji m te pote pou ou wi. Kòm mwen wè lè a cho, petèt, ou te ka swaf. O, mwen te swaf anpil wi. Antouka, mèsi anpil Sendy. O, ala ji gou mesye! Kòmsi m wè ji sa a pi gou ke lòt ji m konn bwè yo wi. M vle wè lè w leve pou pale byen de madanm ou ak pitit ou ankò. se mwen sèlman l ap wè. Fòk m al kot Navi wi pou m kapab pale avè l pou kòb kay la. Paske m te di l jodi a m ta pral kote l. Avata, m on nèg ap vin devan wi, sanble se misye l ye. Nou pa dwe ale erè menm non. Se sa l dwe ye wi kòmandan Zewo, paske patwon an mande fòk nou fann tèt misye. E nou pa dwe fè kou manke menm nan kou sa a. Ou konnen m se yon fran tirè, se mwen k pou fann tèt misye wi. Kòmande Zewo, fòk ou byen gade nan foto a pou wè si se misye k ap vini an. Egzakteman, pa gen manti, se misye sa! Se menm ti mayo a ki sou li. Pa gen pwoblèm non kòmandan Zewo, m ap desann machin nan pou m kapab mete m an pozisyon. Navi, ou sonje m te di w mwen t ap vin kote w jodi a pou kòb kay la? Se vre, ou te di m sa. Dat w ap ban m manti, jodi a ou resi vin kote m Didi. Navi, se pa manti mwen ba w non. Ou konnen, nèg poko gen kòb, e sa k fè ou pa ka wè m nan. Oh, oke. Epitou, se kote w m ta prale la wi. Paske mwen gen yon moun m dwe yon ti kòb la a. Se espwa kòb ou a wi m genyen Didi. Se vre Navi, tèt chaje. E poutan Navi, nèg pa gen kòb non. Mwen konnen m te di w m ap vin kote w jodi a, m te oblije vini. Si w pa ka peye kay la m ap oblije mete w deyò pou m pase yon lòt moun kay la. Se pa fòt mwen non Navi. Ou konnen m pa janm prè tout tan sa yo pou m peye w. Sa k fè m poko ka peye w, se akòz mwen gen anpil pwoblèm. Didi, se pa ou menm sèlman ki gen pwoblèm non, nou tout gen pwoblèm. Navi, ou wè pwoblèm mwen sitèlman anpil, se yon patnè m genyen. Mwen esplike l ke bagay yo pa bon pou mwen, li oblije fè m kado 500 dola. M di m ap tou pote l pou ou. Ebyen Didi, kòm ou di m pwoblèm lan anpil, kanmenm, ou degaje w pote yon ti kòb pou mwen, m ap oblije kenbe l pou ou toujou. Men, fòk ou degaje w pou w pote rès kòb la pou mwen wi papa. Oke Navi, mèsi anpil wi dèske w konprann mwen. M ap degaje m pou m pote rès kòb la pou ou. Mia! Se konsa wi lè ou wè nou kòmanse demwazèl konsa, nou an foli. Granmoun te mèt ap pale avèk nou, se pa nou ki toujou pi bon. Se kounye a je w gen kale atò? Kounye a ou wè sa m t ap di w lan manman? Manman, m pa gen anyen m ap di nan bagay sa a ankò. Mwen vle fè w konnen ke m prè pou m fè tout sa w mande m. Kounye a m ap toujou obeyi ak tout sa w di m. O, bravo pitit fi m! Vin jwenn manman w tande. Se pawòl sa a m t ap tann nan bouch ou. Kounye a ou deside pou renmen avèk James atò? Kòm se ou ki mande m sa, m ap jis reziye m pou m fè w plezi manman. Dakò pitit fi m. Kounye a fòk mwen di James bagay sa wi paske l te di l t ap vin kote m jodi a. Bonjou manmi, kòman ou ye? O, James, se sou non l wi m te ye la. Sa k fè w renmen non l konsa pitit gason? Manman w rezoud tout bagay pou ou tande, kounye a Mia aksepte pou l renmen avè w. Sa w di m la manmi? Ou fè m sezi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M ap kouri rele papa m pou m kapab di l sa. Jan papa m anvi wè pitit sa a, o, jodi a se fèt k ap gen lakay la. Alo papa, demwazèl la aksepte pou l renmen avè m tande. Ok James, pa gen pwoblèm. Alo, se kiyès? Madanm, mwen pa vin bere w la a. Se pitit ou a nou kidnape. Pou jwenn pitit ou a ou gen pou bay 100 000 dola ameriken. Epi pa gen deba sou sa. Si w pa bay 100 000 dola a, gen posibilite pou nou fizye pitit ou a. Ou gen sèlman 30 minit pou w pote kòb la vini, nan raje ki pi ba Kafou Ilinwa a. Si se pa sa, w ap pèdi pitit ou a. Sèlman, si se ou menm ki pote kòb la vini, n ap tou pran w. O, m sezi wi mesye. Mezanmi woo, kisa m pral fè la pou m jwenn kòb sa a? Apa se kidnape yo te kidnape pitit la? Kisa m pral fè Bondye papa mwen? O ok, m konn kisa m pral fè. Ban m kouri al prete yon ti kòb pou m mete sou sa m genyen an pou m kapab bay Sendy pote kòb la ale avan yo touye pitit la. Wi, se kidnape yo kidnape Clara wi. Kounye a m pa gen kòb sou kont la ankò. Se ti kòb ki te sou kont la m al pran, epi m al chèche de twa zanmi yo prete m yon ti kòb, m konbine, m bay Sendy pou Sendy kapab pote ale. Kounye a nou pa gen yon goud ankò. O, sa w di m la cheri? Ou fè m sezi wi. Mezanmi wo! Gad on bagay! Bon, antouka, pito pitit la vivan, nou pèdi dènye ti ras kòb nou te genyen. Enben, n ap reziye nou. Manmi, m pa santi m anpè menm non, m pa alèz menm, paske m pa vle okenn pwoblèm rive Sendy avèk Clara. Antouka, kòm Bondye m ap sèvi a la, l ap fè yo retounen lakay yo an byen, san okenn malè pa rive. Clara fè yon ti kanpe pou m ka verifye yon bagay. An oke. Ou mèt mache. Hello tout fanatik sondaj yo, kòman nou ye? Non pam se Maestro Eldjou Promo, mwen se yon jèn artiste komedyen e map mande nou silvouplè al sipòtem sou chanèl YouTube Carmelito TV News lan e map tann nou tout, mèsi.